tout moun. Maten an nou gen nan kizin nou Islande. Kisa nou pral fè maten an la? Kisa m pote pou nou? Maten an nou pral prepare yon bon ji kawòt. M pral montre nou kòman nou kapab fè ji sa k ap bon pou nou, k ap kenbe nou an sante. Nou konnen kawòt gen anpil vitamin ladan l, zoranj, ensi ke sitwon, jenjanm ankò li bon pou nou. M pral montre nou kòman nou kapab prepare ji sa pou nou bwè e n ap renmen l. Lè n ap fè l, nou p ap bezwen sik. Ou ka mete yon ti siwo myèl ou menm si w vle. E si w vle ou ka ajoute siwo myèl ladan l. Nou pral montre w kòman ou kapab fè l. Sa depan de blendè nou. Rache kawòt yo piti pou pa gate blendè yo. N ap gade kawòt sa tou rache byen piti pou li pa gate blendè yo. N ap bezwen zoranj. Zoranj mwen yon ti jan lèd. But pa enkyete nou, yo la yon bon ti tan. N ap bezwen sitwon, jenjanm pou nou kapab prepare ji sa. An nou swiv ansanm kòman ke m pral prepare l chak jou. M ap pote bon ti resi pou nou kòman nou kapab prepare bon ti ji natirèl nou pou nou kapab bwè. Pa bliye abòne, pa bliye pataje, pa bliye like, pa bliye Jezi ap retounen, chers amis. Nou pral kòmanse videyo nou kounya. Ok tout moun, n ap gade la, n ap lave zoranj yo. N ap lave yo byen lave. Make sure tout sa n ap fè, nou lave yo byen. Lè nou fin lave yo kounya, m pral montre nou kòman ke mwen kale yo pou nou kapab fè ji sa. Gade tout moun, m fin kale zoranj yo, kounya m ap koupe yo ti mòso, m gentan koupe jenjanm nan, sitwon an se yon ti kal m ap pran ladan l, yon ti ji sitwon tou piti m bezwen, m pa bezwen anpil, m pa bezwen anpil. Make sure nou retire grenn yo nan zoranj lan. Nou koupe zoranj lan ti kras. Epi n ap pran ti ji sitwon. Ok, nou fin koupe yo. Sa se zoranj lan. Sa se jenjanm nan. Sitwon, nou retire grenn yo, pa kite grenn nan zoranj lan si li gen grenn. Kounya nou pral fè ji a. Ok, tout moun, n ap vide kawòt la. Sa n ap fè, n ap mete zoranj lan. Gen moun blendè yo ka blende jistan l fen, fen, fen. Nou p ap bezwen mete, nou p ap bezwen koule l. Men, li pou ka jwenn bon ji a, lè w fin fè l ou koule l. N ap mete, nou mete zoranj lan, nou mete jenjanm nan, kounye a n ap pire sitwon an. N ap pire sitwon an ladan l. Kounye a n ap mete dlo. N ap mete yon ti kras sèl tou piti. Mwen menm, kòm mwen bezwen yon ti siwo myèl nan pa m nan, m ap mete yon ti siwo myèl ladan l. M pa mete anpil. M mete yon ti kras ladan l pou l kapab dous, fè yon ti dous. Kawòt la, li fin blende, byen blende. Kounye a la, nou pral pase l. Nou bezwen yon kòp avèk yon paswa pou nou pase l. Gen moun ki gen bon blendè, moun nan gen dwa blende l. Moun nan gen dwa li tou blende byen fon, pa bezwen pase l. Konsa tou gen moun ou p ap ka bwè l avèk tout pay lan, fò ou kapab blende li anvan, ok? N ap blende l epi nou pral montre w kòman li ye toutalè. Ok tout moun, ji nou fini. N ap gade l la, anndan kòp la. Li fini. Nou pral vide l nan vè a pou nou kapab bwè. Nou ka bwè l ak glas. Nou konnen kawòt chaje, nou wè byen pwès. Kawòt chaje avèk vitamin. Ok. So, ji nou fini. Nou kapab prepare l pou nou bwè. Kawòt chaje avèk vitamin. Sitwon ankò gen vitamin E ladan l. E nou gen jenjanm ki bon pou anpil bagay. E sa vle di nou kapab eseye ji a lakay nou. Ok, mèsi tout moun.